Nous avons chacun une variété de personnes que nous appelons amis, sans tout à fait comprendre les configurations de ces relations. Alors, nous rencontrons généralement trois types de personnes. Le premier type est ceux que j'appellerais confidents. Alors, les confidents sont ces rares personnes à qui tu peux tout dire. C'est des personnes à qui tu peux parler sans retenue. Leur amour pour toi n'est pas basé sur des conditions fugaces, des conditions qui peuvent changer. Ta beauté, ton argent ou ta situation sociale. Ils t'aiment d'un amour inconditionnel. Que tu aies de l'argent ou pas, ces gens seront là pour toi. Que tu perdes une jambe ou que tu sois atteint d'une maladie incurable, ces gens ne te tourneront pas le dos. Ils te visiteraient en prison et prendraient soin de tes enfants si tu perdais la vue. C'est des gens qui, peu importe le méfait ou l'infraction commise, te défendront en public pour te bombarder en privé. Tu ne peux pas être David sans avoir ton Jonathan. Heureux l'homme qui peut en avoir deux ou trois. C'est rare. Nous avons tous des gens à qui nous transmettons une forme de connaissance. Mais à force de toujours le faire, on devient dépouillé. Il est impératif que vous ayez un confident qui vous enrichit, pour que vous enrichissiez quelqu'un d'autre à votre tour. Sans cette personne, vous ne rejoindrez jamais la destinée pour laquelle vous avez été créé. La deuxième catégorie d'amis que tu rencontreras sont ce que j'appelle des adhérents. Les adhérents sont partisans de ta ligne de pensée. Ils s'associent à ton idéologie. C'est souvent des gens qui aiment ce que tu aimes. Vous vous retrouvez dans les mêmes tendances, les mêmes activités. Vous avez peut-être fait votre rencontre à l'église et vous aimez le même bistrot du quartier. Vous avez le même genre de rêve, les mêmes... Mwen se Cassandra. M rekonèt ou? Ou pa bezwen rekonèt mwen. Ou konn nèg sa w ap mache a ki sa l ye pou mwen? M pa konprann kesyon Pa vin pran pòz ou pa konprann kesyon. Ou pa vin pran pòz ou pa konprann kesyon m sa la. Nèg ou sot ap mache talè men dan la men w ap griyen dan w lan. Konn sa l ye mwen? Gade machè, retire kò w nan jwèt sa w ye a tande. M fè w premye avètisman sa. Wè si w pa ta vle sa tounen mal kont ou, retire kò w nan jwèt sa w ye a tande. M twouve w dwòl anpil wi demwazèl. Ou poko twouve m dwòl cheri m nan. Lè m kòmanse jwe, m ap mennen nou grenn pa grenn pou nèg sa. Nèg sa? Nèg sa menm. Retire kò w nan jwèt ou ye a tande ma chérie. M pale w, m avèti w sa. Retire kò w nan jwèt ou ye a. Bon nan ki zen m pran la mezanmi? Nan ki zen m pran, nan ki zen m pran la? Bagay sa bon pou m rakonte. M pap ka kenbe kenbe sa. Gade m vin fanm pèmèt m vin. Pou moun nan wè m kanpe m ap tann machin. Chéri? Baby! Wi! Sa fè anndan an? Jan anndan sa fè cho? Anndan fè cho vre? Enhen. Li fè cho epi w ret anndan an? Sa w vle di pa la? Sòti! Sòti! Ok. Vin fè yon ti chita deyò. Wi Djeko. Menm nan lakou a dèyè a ou mèt vin kote m. Enhen, mèt pase dèyè a, kote m konn abitye kanpe a. Enben oke, m ap tann ou la. An ou nan baryè a? Ou mèt ouvè antre wi. Ou pa wè baryè a ouvè? Enben oke, m ap tann ou. Sa w t ap fè anndan la? M te kouche cheri. Ah, ok. Bon cheri, e pa depi Avan m prezante w yon moun ou pa janm di m anyen. An palan de ki moun cheri? Cassandra, zanmi m nan. Ti dam ou a di moun fou a. Kòman ou a di moun fou a? Ou fidel Ti dam moun fou a. Kòman e sinyati l? E kòman se mwen menm? Depi kilè? Depi Ayiti. Ah bon. Tèt chaje. Sa l genyen? Sa l genyen bon. Kòm yon sèl fwa m te wè l. M pa ka just di men sa l gen ak men sa l pa gen konsa tou m pa ka di w men sa m panse men sa m pa panse. Men daprè sa je m ban m, mwen sanble yon moun fou. Daprè mwen sa m wè w di yo, m panse m dakò w t ap di moun fou. Paske w pa konnen l vrèman. M panse ke ou ta swiv li. Ebyen se sa m di w, e sa fè m. Ou di moun fou an, non, non. Lè m di moun fou a, e pa 100 pou 100 non. Se paske si l te fou, li t ap nan, li t ap, gen konn di bagay la, nan ale psikatri, oubyen psikat. Li pa move moun. Kòmsi mwen ye. Nou rekonèt lontan. E kòmsi, e kòmsi e sè m ye. Ok, m konprann, m konprann. Ban m di w non. Ti dam sa. Li pa gen fanmi? Li gen, poukisa ou di sa? Li pa gen lakay? Li gen. Paske m gen pou m sispèk. E nan lari a sèlman li ye li menm. A genlè pa janm dòmi. A petèt kon yon zonbi. Bon, sa w di a, bon, m pa fin ka di l non, men ou konnen moun sa yo moun yo ki brase anpil, e moun ki brase anpil. M konprann, men konnen tou se zanmi w yo, w ap toujou fon fason pou defann li. Non, se pa defann. E pa non cheri, se yon verite. M pa di w sa w di a e pa sa non, m konnen w ap toujou fon fason pou defann li e zanmi w. Se pa defann non m ap defann li cheri, men m konnen. M abitye avèk li. M pa konnen anyen. Ok, men kòman li fonksyone kòmsi Wi, ban m jan l fonksyone. Li renmen brase gason anpil. Li renmen brase gason wi. Se yon brasez. Afè m pou l te jwenn. Kòman? Afè m pou l te jwenn. Ah men li still toujou la. Ou ka. Mèsi manman, mèsi pou le byen, mèsi pou le byen. Oh oh, serye cheri. A vle di. A di m pral kite ti ladous ki vyen kenèt mwen an la pou yon Gatorade. Oh, sa k di w se yon Gatorade? M pa konnen cheri. Sa vle di w pa renmen l pou mwen? Kòm zanmi? Oh, cheri m te vin jwenn ou ak zanmi w. E m pa ka di w kiyès pou chwazi kòm zanmi w. Donk, men sèlman sa m ka di w. Daprè sa je m ban m men menm m wè sanble a yon moun fou. Dabò cheri, ou konsidere Cassandra pou bon zanmi w? Wi cheri. Ok. Ban m ba w yon ti konsèy ma chérie. Ou wè sa yo rele bon zanmi an, sa yo rele zanmi de cœur lan, se yon bagay ou pa ka ranplase. Nan ki sans? Pa egzanp la, ou just chita lakay ou, epi ou gen yon pwoblèm. Ou rele moun nan, moun nan di w, a m pa ka vini, m pa santi m byen, m pa sesi, m pa sela. Pito manti, sa l ap fè, li just rete lakay li, li p ap fè anyen, l ap gad televizyon. Sa, se yon move zanmi, nan yon sans. Men menm, men kijan m konsidere bon zanmi m men menm. Otomatikman, m gen yon pwoblèm nan nenpòt ki lè a, pa egzanp, m ap pran egzanp sou Kati. Se zanmi w. M ka gen dwa rete la, m rele Kati, m di, cheri, men tèl pwoblèm mwen, tèl pwoblèm mwen genyen. Imedyatman, sa ka rive menm si l ta anvi di non l p ap ka vini, difèt ke l konnen zanmi m li ye. Li pa ka pa vini, li di enben oke cheri m ap vini. Sa fè youn. Dezyèmman, e pa tout zanmi danfans ou ka konsidere kòm bon zanmi w. Paske w sot di m sa talè an la depi Ayiti ou rekonèt Cassandra. Sa ka rive ou rekonèt Cassandra depi lè anvan l te nan vant manman l. Li pa bon zanmi. E pi gwo fè diferans ant ou menm ki bon zanmi yon moun avèk yon moun ki bon zanmi. Ok. Èske w konprann sa m vle di w la? M konprann sa w vle di a. Paske sa ka rive ou konsidere Cassandra pou bon zanmi w, Cassandra pa konsidere w kòm bon zanmi l. Cassandra just wè w kòm yon senp moun. Men yon bon zanmi se yon moun ki toujou la pou ou nan nenpòt sikonstans lan, ki toujou prè pou l ede w, ki toujou ap pote bon konsèy pou ou. Kounye a la nan konsèy li pote a se ou ki pral di ban m pran sa a ma gentan fè sa, ban m pran sa a ma gentan fè sa. Èske w konprann sa m vle di w la? Donk cheri m pa vle w pou konfonn di fèt ke w ap ri ak Cassandra oubyen whatever moun nan ou panse l bon zanmi w. Oubyen l zanmi w pou sa. Bon zanmi an se pa nan vizaj moun nan. Se pa nan sa l ap di. Se pa rapò a aksyon l ap fè. Aksyon l ap komèt. Èske w konprann sa m vle di w la cheri? M konprann cheri, m konprann sa w vle di. Donk, e pa di m pa di w pa konsidere Cassandra pou bon zanmi w non. Èske w konprann? Men m gen enpresyon, lè Cassandra te Ayiti ansanm avèk ou, nou pa vin isi a menm lè. Non, non, non. Se sa m ap di w. Men m pa vrèman kòmsi, m sonje. la? Poze, baz, sa k pase? Anfòm toujou. Kòman bagay yo ap mache la? Sa pa sou misyon m tcheke w la? Ah, pa manti non. Ou sou misyon ou menm, lajan k ap fèt. Lajan nan peyi m bezwen kòb menn. Ou sonje sa m te di w la baz? M gon ti fi menn, yon ti dam zanmi. Epi gon ti gason ki ta. Cheri, ban m di w, ban m di w, ou pa bezwen ban m istwa w, m pa bezwen konn story a. Ah, fò m te di w. Ok, men sa w pral fè pou manzè mwen. Ou pral koutize manzè, ou pral koze a manzè, pandan ke m ap voye yon moun pou fè foto manzè pandan w ap pale avè l, paske manzè se yon moun ki gen bon jan, ou gentan ba l yon ti bagay, l kòmanse ri. Epi pandan l ap ri a, m pral fè moun nan fè foto manzè, m ap voye bay nèg la, pou nèg la wè manzè pa yon bon moun, pou relasyon ka kraze. Si m ka kraze, m ap tou kraze. Ah, depi w vin kraze, kraze, paske m montre w foto manzè atis. Pou rive sou l, w ap gentan konnen. Li pa mal non. Ki kote m ka filme? E manzè renmen pase nan kadje lòt bò a. Li renmen pase a paske lòt bò a yo vann elado. Li renmen bwè bagay sa anpil. Tout tan li pral achte elado. Tcheke lòt bò a w ap jwenn li, se si w ap jwenn li. Nan kadje kote patnè m yo rete a? Ou mèt al poste la. Ou mèt ale depi kounya paske bon m wè kilè l fè la. Lè sa l ka pral achte. M konn ti manzè anpil baz. M pral poste lòt bò a la si tout fwa m wè l ap pase m ka pran zam. Enben pa gen chwa ale non. Depi misyon kòmanse kòb mwen. Ah ou konnen nou pa gen pwoblèm sa pitit. Pa gen bagay kòb. Depi misyon kòmanse m ap rele w pou w ban m kòb mwen. Pa gen cho, pa gen cho. Enben ok. Lage pye w non baz. Enben ok. Ap fè kaka. M ap jere yo, m ap elimine yo grenn pa grenn. Mwen menm wè nèg sa, nan djakout mwen l ap vin naje. Non cheri, m pa t vin isi ansanm avèk Cassandra non. Non, ou wè sa m t ap di w la? Yeah, m konprann. M konprann sa w di an. E m kontan ti pale an, m kontan ti konsèy sa yo cheri. Ah cheri, se pa avè m pou w fè l, ak kiyès pou w fè l ankò? Gen kèk tan m pa ban m ti konsèy sa yo. Ah, e toutan pou al limenna a Cassandra w la? Non, èske tout tan m avè l? E pa tout tan m ansanm avè w ou di sa? Non, m pa di w sa pou anyen non. Ok. Ou konprann? Yeah. Enben cheri, m pral sòti wi. Kote w pral la cheri? M pral dèyè yon ti krèm. Elado wi. M pral dèyè yon ti krèm. Ou konnen mwen m pa negosye ti krèm mwen. E chalè a la pa gen jwèt ak moun non pitanm. Enben cheri, degaje w ale non. Enben, ann antre ansanm non, m pral met rad sou mwen. M pa pral sot nan lari a konsa. Ah cheri, m ap pran yon ti van deyò la annatandan. Ou pa ka antre avè m? Non cheri, m te anndan deja. Ou ap chwazi rad pou ou. M pa ta jan w ye a. Pa jan w ye a vre non manman, m konnen w. Djòl kaka misye ye menm. Kòb mwen nan menl li pa vle ban mwen. Mèd. Fòm ta rele. Mademoiselle. Alo, silvouplè. Wi. Ou pa bezwen pè vini, yon enfòmasyon m ap ba w, cheri. Ban m sou moun zòn nan. Sa k pase, m bezwen yon bagay. Gen yon nèg ki di li rete nan zòn nan. Li ban m adrès la, m ap chache l, m pa ka jwenn li. Kidonk, m kanpe la lontan pou m ap tann yon moun k ap pase. De se fè, m wè w ap pase la, m di èske w kapab ede m, silvouplè. Ki adrès li te ban ou? Bon, m pa vrèman konnen non, se sou telefòn nan m ta pran pou m ta moutre w, paske li di m, men kote l di m. Ok. Non, se pa la non, kite l dèyè. Oh. An sou lè se sa la pou m tounen ankò. Èske w t ap ka mennen m silvouplè? Oh! Bèl timoun tankou m, m pa ka vòlè yon bèl timoun tankou w. M pa di vòlè men mennen yon ti jan. Ok. Yeah. Ete giraffe. Ebyen mwen renmen w, s on bagay m konfime. M bezwen nan liv lavi m, just pou m pa chite. M konnen m s on kon, Pou sa m vin mande w pitye. Paske nan vant ou, m gen de ti zetwal mwen k ap briye. Baby pa di m bay vag, si m di m renmen w pa di m bay blag. Trè byento n ap marye m ap vin ba w bag. Ou ban m vibe, ban m fè la planch, ban m vag. Lanmou nou bèl, p okipe moun k ap vin bay pwoblèm. Vle avè w fò w prè, m pa konn sa pou m bay. Baby ann ale, eh, eh, ann ale, eh, eh, baby ann ale, eh, eh, ann ale, eh, eh, baby ann ale, eh, eh, ann ale, eh, eh, baby ann ale, eh, eh, ann ale. Yo, m te toujou gen je, men se premye fwa m wè. Dabitid m renmen pale, se premye fwa m wè. Lè m leve m ba w yon tèks, ben se premye sa m fè. M te toujou gen fanm, men se premye fwa m fyè. E se premye fwa m fè sèman pou m avè w, baby, ann alye. Yo di lanmou avèg, baby, ann al wè. Bon, kote m vle rete, baby.